Direksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti ap fè tout popilasyon konnen ke moun ki gen machin, moto, kay ak zam pèsonèl yo ke bandi pran, yo dwe pote plent prese prese nan komisarya ki pi pre a. Paske, dènye jou sa yo, nèg ak zam itilize machin ak moto moun ke yo kidnape pou komèt zak malonèt nan mitan popilasyon an. Yo konn menm itilize kay moun pou sekestre moun yo kidnape. Se pou rezon sa ke Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la ap mande tout pwopriyetè kay, machin, moto pou pote plent san pèdi tan. Atik 293-5 Lwa sou anlèvman ak sekestrasyon moun ki te pibliye nan jounal ofisyèl peyi an, Le Moniteur, nan dat 20 mas 2009 lan, fè konnen ke tout moun ki ta patisipe nan kidnape moun, ki mete machin yo, moto yo, kay yo pou kesyon kidnapin, tout se bandi. E lapolis ap mache pran yo. E ap konfiske ni machin, ni kay, ni moto. W ap pèdi yo epi w ap pran prizon. Lagè avèti, pa touye kokobe, ni pye kase. Se te yon mesaj Direksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti.